Chita, chita, chita non kòmè. Chita. Hey, m pa wè w ditou non kòmè. Enben m la, m pa gen tan, ou konnen vye jaden anba kòmè, fò m ale ladan li avèk miyò. M pa gen tan. Non, paske Tizo konnen fòk li vin netwaye jaden an la. Papa, papa, sa w gen w ap pale konsa? Sa m gen m ap pale konsa, Tizo? Flanco chita pou m pale avè w, Tizo. M wè w ap plede pale depi talè la, mwen m pa konn pou sa w ap pale anpil konsa non. Tizo, ban m di w, m pa bò matant, m pa bò fanmi w. Dayè se Belo w ye. Fanmi w se anndan w li ye. Ou ansanm avè m nan wout la, ou wè kò m pa menm bon Tizo. M di w konsa ke vini vin netwaye jaden an pou m ka jwenn ti kòb la. Ou jwenn de mwayen m tande w t al desann ka tant ti tant, sa w te pa, sa w te bezwen fè. Wi, ou te ka fè m depase dèyè yon ti pen wi. Men Tizo pa kite bouch ou pran devan djòl ou non. Non se pase m ap pase epi m pran sant kafe a epi m di matant kòman w ye epi l di konsa ou pa antre m di m p ap antre epi m gade m wè m chita san m pa antre wi. Pale m non, kòm nan, m tande kòm, sa m tande a, nouvèl m tande yo. Pale m de li menm non, de pawòl fiyansay la. Di m Ah, Myriam, wi, wi. Ou konnen, madanm. Myriam. Myriam pral fiyanse. Tizo mwen menm pa nan bagay sa sanm avè w m pale w. Se levasyon ki pou ba w bonè w. Wi. Se figi w ki pou ba w lachte w tande Tizo. Wi papa wi. Dayè m di w sa. Bouch granmoun santi pawòl nan bouch li pa santi Tizo. Wi. Kounye la menm, kote tabak la m te di w konsa ke e pou fè m chonje lè n te nan wout la pou m te achte a. Tant pa t achte non, m pa jwenn non. Ou pa jwenn, ou te pase dèyè l Tizo? M pase dèyè l, li di l pa genyen, li pa jwenn nan mache a. Èske w wè de bagay mezanmi wo? Depi m pa pran tabak sa m pa santi m alèz non. Anben papa, si w pa jwenn tabak la ou pa ka fimen sigarèt, si w pa jwenn sigarèt, fimen pay kaye. Oh oh. Non bagay sa pa bon pou sante mwen. Mezanmi depi m pa pran tabak la m pa santi m byen menm Tizo. Anben reziye w papa, reziye w. Poko gason mwen, kite kantik nou pran priyè. Ah wi, wi. Ou pa tande ti fi Biyo a gen. I mouri, i mouri. Non. Ah. Li gen pou l al maryaj. Woy papa. Ou konnen li? Wi, nou konnen l e li a Myriam lontan tou wi. Men ou konnen kounye a kòmè. E pa konsa pou kouri lage pitit ou nan men jenn gason non. Wi, m konprann sa w di a wi kòmè, men ou konnen m ap veye li lontan. M pa janm jwenn anyen mal de li. N ap gade pou n wè, kòm Myriam se Bondye ki te ban mwen li, bon. Bondye p ap kite m wont. Men ou konnen depi se nan men Bondye nou ye kòmè, lage plan ou nan men Bondye, bagay yo pa ka soti mal. Wi, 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 wi. Paske si ou kwè fè Bondye konfyans, w ap soti nòmal, w ap ou k ap pote laviktwa. Tande kòmè? Wi, wi, kòmè. Men, ou pa ka di mwen kilè menm fiyansay la, pou m ka konnen, pou m prepare. Bon, antoulèka, nou poko konn dat la egzak non, paske ti jennonm nan te gen pou l al lakay la, alò m pa konnen si l gentan pale avèk Miyò, m pa konnen. Epi lè yo ban nou dat la, m ap fè w konnen. Sa w di m la? Wi, m tande ti nèg li a pral fiyanse ansanm avè l. Apre fiyansay la, se marye yo. Bon, mezanmi, bagay sa m pa konprann li, genlè se yon bagay pras ou kraze nan bouyon. Anben papa, yo, yo, manzè resi, resi jwenn yon nèg ki renmen l. Non, yo la, la nèg la lontan, la nèg la lontan. Ok. Se pa gran tifi a non, dezyèm nan m ap pale w. Ah, jan m konnen pi gran, on ti jan, on ti jan mache pye anlè. Non, nou pa rantre nan bagay moun, tande non. Wi, wi. E ti chemiz ou an, ou te bagay li, kostim lan. Monchè papa, ti kostim nan, e chat la, chat vwazin nan pise sou li, li santi pise wi. Ebyen ok kò. Ebyen ok. Ebyen dakò. Dakò, m konprann wè wi man. Mwen menm, m konnen wi, m fè yon ti lesiv. Wi, m vin lave de twa grenn rad pou Myriam la. Degaje w, degaje w, degaje w. Ebyen ok kò. Menm fanm nan gen doulè nan kò, m pa ka lave. Wouyy, madanm o, n ap mouri a bagay sa. Sa yo ap touye nou. Wouyy, ebyen ok. Ebyen ok kòmè. Degaje w, pa rete twòp nan dlo a, tande kòmè. Ale non, pridan nan wout la. Ok kòmè. Degaje w, degaje w kòmè, degaje w. Ok. Wouyy. M konnen se sèl mwen ki ta doulè nan kanton an. Mezanmi, èske w wè, sa vle di ou vini pou fè m fè defisi Tizo. Si m konnen lè m te gwòs manman w lan m te fout touye l nan pasaj, m te fè w pa fèt wi, paske ou rann mwen lavi enposib twòp. Bon papa, menm kou te touye manman m m t ap fèt kanmenm, paske e manman m ou te ye, e doktè yo t ap pran m nan vant li. Mezanmi wo, m achte yon ti bagay tou nèf pou ou, ti bagay la pa menm gentan la menm Tizo, yon bagay ki gen 10 an, pral nan 15 an la, yon bagay tou nèf m fenk achte kounye la, se jan de aktivite sa w regle ansanm avèk li. Ah papa, ou pa bezwen pale anpil, m ap lave l pita pou n ale, m gentan konnen nan maryaj la ou bezwen ale. Non, se pa sa non, paske jan de moun sa yo Tizo, se mwen pou di w fò pa gen gratitid. Se prèje k fè rèv, se bon gou sòs ki bay fout met lang deyò. Wi, sa vle di, lè w manje bouch ou gen grès, ou pase lang ou, ou niche l. Jan, non, tande. Jan de moun sa yo, se yo menm ki te ede m lè akouchman manman w lan. Se yo ki te pote ti vye poul mwen ban mwen, ti kabrit mwen ban mwen, ti bèf mwen ban mwen. Yo ban m tout sa m gen bezwen pou m te ka grandi w, Louis tou. An menm ti bèf, sa vle di madanm lan, madanm manman tifi a k pot ti bèf la ba ou.